Si m di w, tout voice ou te gen sou telefòn ou yo, pa WhatsApp, yo la, w ap di m manti? Yon ansyen voice, voice yon ti mennaj, voice yon zanmi, oubyen yon ansyen voice ki te la lontan, ou pa t konn se l te la, ebyen m pral montre w kijan w pral jwenn sa trè rapid e trè fasil. Ok. Ebyen, ak Colbadina, ebyen enstale w ou pral konn kijan ke ou pral jwenn voice sa yo trè rapid sou WhatsApp. Ok. Pou fè sa w ap jis bezwen entènèt megabyte. Epi, ann pati. Pa bliye si w renmen ide an, jis kite yon like. E kòmante, ba nou opinyon w. Ok, pou n kòmanse w ap bezwen yon aplikasyon sèlman ki rele Opus Player. Opus Player, w ap jis annik ale, w ap monte sou Play Store, ou prale nan ba de rechèch lan, w ap tape Opus, Opus Player. Aplikasyon sa fèt pou WhatsApp sèlman, w ap wè l anlè a la, men l make tou. Opus Player. Aplikasyon sa fèt pou WhatsApp sèlman. Tout voice WhatsApp yo ou te genyen, tout ansyen voice, w ap jwenn tout la nòmalman depi w telechaje aplikasyon, depi w download li, ou fin enstale l epi w ap jwenn tout bagay nèt. Mwen menm mwen te gen l deja, w ap wè l make ouvri. M ap sèlman klike sou ouvri an. Ou menm si w pa genyen l, w ap jis download li, aprè w ap klike sou ouvri an tou, menm jan m fè l lan. Epi tout pwosesis yo, tout sa ke li ta mande w pou otorize, w ap jis otorize yo. Nòmalman, l ap ba w aksè avèk sa, tout bagay yo nèt, tout voice ou te genyen, tout ansyen, w ap ka tande yo, w ap ka retande yo, e w ap ka menm voye yo nan nenpòt kote ou vle. Si w ta vle pou voye l ba yon zanmi ankò, oubyen si w ta vle kite l sou telefòn ou, ou ka kite l toujou. Tout sa yo nou wè la, tout se ansyen voice. Nou wè ke 2022, fevriye 2022, sa se pou sa. Nan dat lan, nou ka klike anlè an la. Tout sa w vle w ap jwenn li la. Tout ansyen voice, tout la nèt. Ok? Nòmalman, an jeneral, tout sa w fè sou entènèt pa konn efase. Donk, pou sa jodi an, pa bliye, abòne, like, pataje. Si w renmen videyo an, si w ta renmen yon lòt zanmi w wè videyo an, w ta vle ede l tou, ou ka jis fè sa. Epi ok, ebyen se n ap kwaze pou yon lòt videyo.